E zanmi m yo bonjou. E jis avan mwen kòmanse, mwen envite nou kapab abòne avèk chanèl la. Amos El Conquistador, ki sinifi gèrye e yon konkeran epi yon moun k ap lite. E jis avan m t ap kòmanse, m t ap renmen nou rakonte nou kèlke pa vi de l'Amérique du Sud. Ok? E omwen Chili. E Brezil m gon sispiksyon tou. Yon moun ki Chili nòmalman li kapab fè pi piti 500 a 600 dola ameriken. Sètadi apeprè 2 fwa pli e de salè Brezil lan. Men nan 500 dola oubyen 600 dola ke l resevwa a, si l pou kò li, li pral eseye viv yon chanm kay. Yon chanm kay. Moun sa pa gen posiblite, m pa konnen an pwovens kòman pou vi a ye. Men m gen yon kouzen m an pwovens ki peye anviwon 150 dola. Li viv nan yon ti kay modès. Ok, eskiz mwa. Nan 600 dola l touche a, m pale de Santiago paske m pa janm gen chans viv nan pwovens. Li peye kay, li peye bil telefòn, li peye machin ladan l, li gon kat ki rele kat bip, li peye manje, ok, e kisa m ta kapab di l? Si moun sa ta gen pitit Ayiti menm, bon, moun sa menm li mele. Sètadi m di w menm Chili, minimòm Chili, moun nan fè de 500 a 600 dola ameriken minimòm chak mwa. Lòske moun sa pran 50 dola, m ta kab di l voye an Ayiti. Li toupizi, li toupizi. E kèk fwa moun nan sa konn voye 50 dola bay moun nan Ayiti. Kisa moun nan Ayiti fè ak kòb sa? Li bwè byè, li manje poul griye, epi kèk mwa ankò, ou di mwens di 2, 3 mwa ankò, gen dwa pase, epi l al tcheke menm moun sa, Chili a, ki te favorize 50 dola ameriken, ke l pa menm gen garanti ke l ka sere chak mwa. Sètadi lavi de l'Amérique du Sud an swa, li gon to ekstrèmeman sosyal, yon to sosyal elve, sètadi yo gon aspè sosyalis. M pale espesyalman Brezil, ke yon travayè Brezil fè anviwon 300 dola ameriken pa mwa. Sètadi, yon moun ki Brezil, ki pran 100 dola ameriken l voye bay yon moun ki Ayiti, sa ta dwe yon gran konsiderasyon. Ensi ke yon moun ki Chili tou, ki pran 100 dola ameriken l voye an Ayiti, sa ta dwe yon gran konsiderasyon. Se yon ekonomi mansyèl li pran, li voye ba ou. Kèk fwa, moun nan konn fè jès sa avè w, 2 mwa, 2, 3 mwa pa pase, ou tounen nan mouda l ankò. Ok? Lè konsa, moun nan konn pa twò kontan, li konn pa twò kontan kwa. Gen posibilite, si moun sa se yon moun ki entelijan, depi l fin e sipòte w 2, maksimòm 3 fwa, aprè kwa ou konnen ou pral chèche pou sipòte l ankò, ou konnen moun sa, li pa menm gen gran dezi pou l pale avè w. Ou te konn sa? Enben gen moun ki p ap di w sa, mwen mwen di w sa. Mwen m la pou m di w sa ki verite a, pou ba w jan bagay la ye a. Kèk fwa, ban m di n, nou menm ki an Ayiti, ke nou konn resevwa 50 dola ameriken de la pa de yon moun ki Brezil, de Chili, sa se yon gran sakrifis wi l fè. Li ban n 50 dola ameriken. Kèk fwa moun nan se nan yon ti chanm kay l ap dòmi, k ap viv nan yon peyi devlope, li nan yon peyi a haute teknoloji. Bon, si moun sa gen madanm, li gen pitit menm, bon, li gen dwa pa ka menm ba w 20 dola ameriken. Paske fòk li peye sa ki koresponn yo. Kouran peye chak mwa. Dlo peye chak mwa. Kay la peye chak mwa. Mèt kay la p ap vin di moun nan. Li pa pral tann moun nan pou moun nan di konsa, m pa gen lajan la non. Se Ayiti ki gen dwa konsa. Ayiti se kote piyay, kay peye chak ane, kwake moun konn an difikilte pou peye yon chanm kay an Ayiti. Sitou moun nan p ap travay, se woulman l fèt. La sèl diferans ki genyen nan peyi Amerik di Sid yo avèk Ayiti, yo fasilite w yon ti travay si w entelijan. Ok? E mwen menm ki gen chans viv yon apatman, se gras a ma femme. Paske fanm madanm mwen travay, li pèmèt ke m kapab peye kay sa. Men nan le ka kontrè, m pa t ap ka peye kay, yon apatman. Non. Poukisa? E lè w ale nan yon apatman, yo mande w 3 fwa salè ke w ap touche a. Ou dwe gen, ou gen tout, dwe gen papye listo. Tout papye nèt yo mande w, ou dwe gen yo. Menm youn ou pa gen dwa manke. Ok? Sètadi pou m vin moutre n, si m di w kwa m pa t ap ka peye yon apatman pou kò m, m pa menm bezwen pale w de etid. Si madanm mwen pa t ap travay, bon m te mèt t ap touche 800 dola ameriken, m pa t ap ka etidye. M pa t ap kapab. Sètadi, lòske nou jwenn posibilite nou resevwa 100 dola ameriken, 50 dola ameriken, de la part de yon moun ki Brezil, ki Chili, pa gaspiye l, ok? Paske kòb sa l voye ba ou a, l pa ka ekonomize l non semèn. Gen moun ki p ap di w, k ap bagay, k ap ouvè kò l, li pral di w ke l resevwa anpil lajan. Non, moun nan k ap toujou kazi, li favorize w 50 dola ameriken pa rapò avèk konpasyon de c'est un geste de générosité. Se pa yon dèt non. Sa yon geste de générosité. Sa se yon èv sosyal, sa se yon èv imanitè. Se ki fèt, ou menm ki resevwa kòb sa de la pa de moun ki Brezil la, pa gaspiye l non, moun nan fè anpil sakrifis. Li leve a 3 zè di maten pou l al travay kèk fwa. Li konn antre gen k ap travay 12 è tan pa jou, sa va depan de travay ke l genyen an. Gen ki nan keyi fwi, ki nan keyi legim. Sètadi pou m vin moutre w enpòtans lòske yon moun fè yon transfè, i mèt Etazini ou Kanada ou Frans, ok? Petèt ou kapab panse salè moun sa yo ekstrèmeman elve, kòman kou lavi yo ye, kòman yo peye lwaye. Sètadi pou m vin moutre w ou dwe konsyan, e ou gen dwa mande yon fon moun an Amerik di Sid yon demann, yo ta pa ka reponn ou. Byen ke li pa dwe w non, li pa dwe w. Men, sètadi nou menm an Ayiti, n ap bezwen itilize plis entelijans nou, afen ke pou n kapab pran konsyans, lòske nou resevwa yon 50 dola, pa kouri bwè byè avè l. Gade si don pa dat nou ka mete. Menm si w te fè reto, ou te fè filo, ou te fè inivèsite. Fè 50 dola travay. Fè 100 dola travay, lè sa moun ap gen plis kouraj, l ap plis anvi ede w. Men si l wè se byè w bwè avè l, ou panse moun sa pral ba w kòb sa, kòb sa l fin redi ankò? E zanmi m yo, m te kontan pale avèk nou. M ap toujou avèk nou. M la pou m konseye nou. E eksperyans yo vrèman bèl. Lòske yon moun fè w kado 50 dola, beni lavi l, priye pou li. Menm si w pa priye a vot vwa pou li, priye nan kè w pou w kapab beni plis, beni lavi moun sa. Pa kritike l. E pa egare l egare non, lòske l fè w kado 50 dola, li fè w kado 100 dola. Paske l ap viv nan yon peyi lespri. Ok? Peyi k peyi lespri yo, peyi k gen chans devlope yo. Men peyi k pa devlope yo, paske yo pa peyi lespri. Mèsi zanmi m yo, al abòne avèk kanal la e n ap beni. M pa la pou m desann pyès moun non, men sispann, ok, sispann. Dakò, tchaw.